Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi a nou prale dirèk nan videyo a, n ap sèlman di nou fè atansyon. Fè anpil atansyon. Fè anpil atansyon. Mesaj sa m te ka di li pou limanite an jeneral. Limanite an jeneral sipoze fè atansyon, men sitou avèk nou menm, ras nwa. Ras nwa sou tè sa a, ke yo rele Nine Ether Being oubyen yo rele moun koulè, moun orijinal planèt sa, fè atansyon. Sitou, malerezman, m te ka di, men sitou avèk selebrite nou yo oubyen vedèt nou yo. Nou dwe fè atansyon a kisa ke n ap pwomote, a kisa ke nou ap mete vizaj nou, n ap sipòte kòmsi nou se yon anbasadè pou sètèn, kòman m te ka di sa, sètèn abitid oubyen an mòd de vi, filozofi k ap devlope nan sistèm sa. Atansyon! Kòm nou konnen ke selebrite yo oubyen nou ka di entertainment industry an, se yon zouti ki itilize nan sistèm Matrix sa pou yo ka manipile mas lan, paske tout sa yo vle fè, yo pase pa selebrite yo, pa vedèt yo pou yo pwomote yo. Gen anpil vedèt, m pa ka di anpil, pou anpil nan yo, majorite nan yo, li gentan twò ta. Men pou anpil nan yo, yo sipoze fè atansyon. Pou sa k ap vini yo, fè atansyon. Paske, anpil nan yo, yo konsyamman konnen ke lè yo fè dil lan, yo fè l avèk pwòp konsyans yo, nan yon sans ke sa y ap pwomote an se pou detwi parèy yo, se pou detwi kominote yo. Sa y ap pwomote a, se pa yon bann, se pa anyen de valè oubyen de ki gen okenn moralite ladan l, men yo fè li paske y ap touche. Yo, sa pa deranje yo si yo vann nanm yo pou popilarite, pou yo vin famous, sa pa deranje yo. Paske lesansyèl se lajan, yo popilè, e se sa ki enpòtan pou yo. Men nan moman sa la, jijman la. E pa kòmsi jijman ap vini. Jijman la. E pa gon moun ki ka epanye jijman. E yo menm yo gen pou yo resevwa jijman divin sa, bon m mèt di 100 fwa plis ke lòt moun yo. Men pa kont sa pa vle di paske ou pa yon selebrite ou pa konsène, paske menm yon senp sitwayen konsène nan moman sa. Paske antanke sitwayen nou sipoze konsène, nou sipoze fè atansyon a kisa ke nou aksepte, a kisa ke nou rezone avèk sa sistèm nan ap ban nou, a kisa ke nou dakò, a kisa, menm a kisa ke nou fè silans. Paske nenpòt bagay ke w fè silans de li, se paske w aksepte l. Sa vle di ke nou tout, an jeneral, kèlkeswa moun ou ye an, nou sipoze fè atansyon nan moman sa. Kisa n ap chwazi? Sa pote ban nou yo, lè yo pote ban nou, èske nou analize yo pou nou chache pou nou wè èske gen valè ladan, èske gen moralite? Se tris pou m di, men, jijman la, e nou tout ap peye pri an. Pa gon moun k ap epanye. Enkli ou menm, enkli mwen menm. Alò, nan moman sa, m ta swete nou fè atansyon. Nou fè atansyon. Se pa pou san rezon yo di nou vibre sou yon frekans oubyen sou yon vibrasyon pozitif. Eseye rete le plis pozitif ke posib. Itilize bon sans nou. Pa sèlman gade tout sa, paske tout sa yo prezante ban nou se pou nou analize l. Poze kesyon, epi n ap wè ke gon bagay ki pa nòmal. Paske anpil fwa nou dakò, nou aksepte anpil bagay, e poutan se pa nan avantaj nou. Men poukisa? Se paske nou pa chwazi analize bagay yo, nou pa chwazi konn kiyès nou ye antanke moun pou nou fè desizyon pa nou. Se pa tout sa yo ban nou n aksepte, nou pa kesyone. Sitou nou menm fanm nwa yo, yo itilize nou tèlman, yo manipile nou e nou jis aksepte tout bagay. Fè atansyon, fè atansyon. Panse, reflechi, reflechi. Avan nou di yon bagay, avan nou bay, kòman di, like, avan nou bay opinyon nou, avan nou jis pran pozisyon, analize, obsève avan. Itilize sans de moralite, sans de valè pou nou wè sa ban nou, sa pwomote èske l bon. Si nou pa gen anyen serye pou n di anyen ki bon, pe bouch nou. Paske nan moman sa la, jijman reyèl. Li la, li la deja. Onè respè.